Èske legalman se ou menm ki divize Blan avèk madanm ni oubyen fiyanse l Liline? Avan m reponn kesyon w tonton, nou remèsye w ankò lefè ke w te aksepte demand nou. E John Clergé, avan m reponn kesyon, m ap voye yon bagay pou ou la silvouplè. Si w te ka pase l pou mwen ok. Stop paw la mèsi. Ban m jwèt pa m nan. M pap ka fè l. Olye de sa m kite avè w, chèche yon lòt fi pou li, epi lè l voye 200 dola bay fi a, fi a ta mèt choute l avè l. Paske blan, blan twòp pou mwen. M vle kòmanse pa renmen blan ankò. 200 dola w voye ban mwen an, m ap toujou di l kit nou pa vle m di l 200 dola pa ka fè ni anyen pou mwen. Poutèt kisa nan bout kay sa nou mete m nan pou m ap peye prèske 20 mil goud la, lè yon moun voye 200 dola ban mwen, mwen m gen pou m met 200 dola? E kot mari m genyen an la? M pa t bezwen gen mari, si m di sa, blan mèt fache, m ap di l, m pa t bezwen gen mari, m mèt te gen yon nèg nan lari a k ap fè m kado 200 dola. M pa t bezwen gon nèg, poukisa m sou kont nèg la? Mye blan pa yon gason k ka gen madanm, blan s on nèg ki voye kay manman l atal mouri. Di pa voye menm. M pa vle w voye. Dabò si blan pa ka ban m kòb pou m manje, pou m bwè, pou m fè sa menm, m pa t bezwen gon nèg lòt bò, m mèt te gon nèg Sendomeng. E kòb misye te ban mwen an, se mezi kòb pou fiyèl mwen, avèk apèn rete yon 30 dola, li di rete nan men l. E misye pa gen kòb vre. M ap bay sa vag. Bon, retire m nan lavi gason, se ou menm ki genyen m koulye a la. Mwen, mwen kite gason, gason poko kite m non. E sa fè m ap fè tout sa k posib mwen menm pou m kite blan pou moun. Moun deja plonmen non m di konsa wi kote sa m kite k ap bavade sou mwen an, pou yo pa di se mwen se blan k kite m. Blan twòp, e sa fè yo di konsa gen de lè Bondye wè moun nan pa twòp li retire enpe nan li menm wi. Misye bon kòm misye li menm se e mwen ki avoka li. E mwen ki defansè l. E bon, bay misye yon chans paske pou kounya la, misye pa ka voye plis ke 200 dola. Wi. Bon, bay misye. Bay misye yon chans. Di blan pou mwen, 200 dola vle di 12 mil pèso. 12 mil pèso, de 18 mil pèso, mwen menm fò m mete 6 mil. E nan 6 mil lan, lè m fin met 6 mil lan, lè fini fò m bay tèt mwen yon mwa manje. Se li k te pou ban m manje, li k te pou bay timoun yo manje paske l pran m ak tout pitit mwen. Di l sa se ou k gen lespri, se ou k defansè l, m ap ba w nouvèl pou ba li. Kòm lè m pale avè l, li sot nan goch l al nan dwat, li soti deyò, ou menm di l pou li ret nan mitan tèt li. Di l konsa lè w pran fanm ak pitit, ou sipo ou dwe pitit la, w dwe fanm nan. Manje, bwè, rad, sandal, lekòl, tout bagay. Li menm li pa fè yonn. Blan pa ban m bwè, blan pa ban m manje, blan pa ban m rad, blan pa ban m peyi, pa ban m se, se 200 dola li voye. Men blan voye pran nèg mwen kòmanse mache pran nèg. Si se pa sa m fè, timoun mwen ap mò ak grangou, mwen menm m ap mò ak grangou, paske se sou kont blan m ye, m pa sou kont yon lòt nèg. Si m te sou kont yon lòt nèg, m ta vire, m ta vire dèyè m bay de tap. Lè se sou kont ou m ye, m ka di w m grangou, m ka di w m touni, m ka di w blan m pa gen kilòt, m ka di blan m pa gen soutyen, m ka di blan m bezwen yon pantalon, se ou menm pou m di l. Wi, pa bay misye yon chans paske misye pa konn kòb, ou konprann? So, depi w wè m di w misye pa gen yon mèt kòb, misye pa gen kòb. Ok, ban m yon segond pou zanmi ki fèk parèt yo. Rezon ki fè m jwe tep sa, se paske Liline di nan entèvyou l t ap fè a Line Montréal, li fè konnen se jwe l t ap jwe. Rezon ki fè m jwe l, se pou nou menm pou nou fè m konnen èske se jwe li t ap jwe la. Ban m yon segond silteplè. M pap ka fè l. Olye de sa, m kite avè w, chèche yon lòt fi pou li, epi lè l voye 200 dola bay fi a, fi a ta mèt choute l avè l. Paske blan, blan twòp pou mwen. M vle kòmanse pa renmen blan ankò. 200 dola w voye ban mwen an, m ap toujou di l kit nou pa vle m di l 200 dola pa ka fè ni anyen pou mwen. Poutèt kisa nan bout kay sa nou mete m nan pou m ap peye prèske 20 mil goud la, lè yon moun voye 200 dola ban mwen, mwen m gen pou m met 200 dola? E kot mari m genyen an la? M pa t bezwen gen mari. Si m di sa, blan mèt fache, m ap di l. M pa t bezwen gen mari, m mèt te gen yon nèg nan lari a k ap fè m kado 200 dola. M pa t bezwen gon nèg, poukisa m sou kont nèg la? Mye blan pa yon gason k ka gen madanm. Blan s on nèg ki voye kay manman l atal mouri. Di pa voye menm. M pa vle w voye. Dabò si blan pa ka ban m kòb pou m manje, pou m bwè, pou m fè sa menm, m pa t bezwen gon nèg lòt bò, m mèt te gon nèg Sendomeng. E kòb misye te ban mwen an, se mezi kòb pou fiyèl mwen, avèk apèn rete yon 30 dola, li di rete nan men l. E misye pa gen kòb vre. M ap bay sa vag. Bon, retire m nan lavi gason, se ou menm ki genyen m koulye a la. Mwen, mwen kite gason, gason poko kite m non. E sa fè m ap fè tout sa k posib mwen menm pou m kite blan pou moun. Moun deja plonmen non m di konsa wi kote sa m kite k ap bavade sou mwen an, pou yo pa di se mwen se blan k kite. Blan twòp, e sa fè yo di konsa gen de lè Bondye wè moun nan pa twòp li retire enpe nan li menm wi. Misye bon kòm misye li menm se e mwen ki avoka li. E mwen ki defansè l. E bon, bay misye yon chans paske pou kounya la, misye pa ka voye plis ke 200 dola. Wi. Bon, bay misye, bay misye yon chans. Di blan pou mwen, 200 dola vle di 12 mil pèso. 12 mil pèso de 18 mil pèso, mwen menm fò m mete 6 mil. E nan 6 mil lan, lè m fin met 6 mil lan, lè fini fò m bay tèt mwen yon mwa manje. Li se li k te pou banm manje, li k te pou bay timoun yo manje paske l pran m ak tout pitit mwen. Di l sa se ou k gen lespri, se ou k defansè l, m ap ba w nouvèl pou ba l. Kòm lè m pale avè l li sot nan goch l al nan dwat, li soti deyò, ou menm di l pou li ret nan mitan tèt li. Di l konsa lè w pran fanm ak pitit, ou sipo ou dwe pitit la, w dwe fanm nan. Manje, bwè, rad, sandal, lekòl, tout bagay. Li menm li pa fè yonn. Blan pa banm bwè, blan pa banm manje, blan pa banm rad, blan pa banm bey, pa banm se, se 200 dola li voye. Men blan voye pran nèg mwen kòmanse mache pran nèg. Si se pa sa m fè, timoun mwen ap mò ak grangou, mwen menm m ap mò ak grangou, paske se sou kont blan m ye, m pa sou kont yon lòt nèg. Si m te sou kont yon lòt nèg, m ta vire, m ta vire dèyè m bay de tap. Lè se sou kont ou m ye, m ka di w m grangou, m ka di w m touni, m ka di w blan m pa gen kilòt, m ka di blan m pa gen soutyen, m ka di blan m bezwen yon pantalon, se ou menm pou m di l. Wi, bay misye yon chans pase. Ok, kounya m pare. Sonje m di nou rezon k fè mwen pase vwa se paske mwen t ap tande Liline avèk madam li, li di se jwe l t ap jwe. Now, si se jwe Liline t ap jwe, kòman m fè voye vwa pou Liline aprè 2 semèn? M fin priye 2 vwa paske l te fè m mal anpil. Paske Liline di blan se pa moun pou ki gen madanm e pou l ret kay manman l jiskaske l mouri. Ou pa pale avèk fiyanse w konsa. Non sèlman w pale a fiyanse w mal, mwen menm se frè blan m ye. Epi mwen rele Liline, m voye yon vwa. M di Liline, m pa renmen jan w te pale avè m nan. Ou konn sa m ap fè, pa gen anyen k ap chanje. Kòm ou di w kite blan, pa gen anyen k ap chanje. W ap toujou vini lè Trump retire ban nan sou Ayiti. Men yon sèl bagay n ap fè, 200 dola sa, kòm ou di w pa vle l, n ap mete l sou akawont blan. Lè w vini, n ap jwenn pou nou depanse l pou ou. Men malgre l kite blan, m still vle pou l vini. Sa ka rive pandan l vini, yo retounen paske se lajan k pwoblèm nan. Mwen menm ki frè blan, m renmen blan anpil, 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 anpil. M renmen blan anpil paske m sipòte blan. Kèlkeswa sa blan fè m sipòte paske m konnen blan pa menm moun avè m. E m pa pral dakò. Menm lè se fiyanse l, m pa rantre nan detay fiyanse Liline a blan. E Liline gen 1 an edmi ap pale avè m konsa, m pa janm di anyen. Pale avè m lèd, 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 m pa janm di anyen. E gen yon seri de vwa m genyen se pou manman Liline avèk papa Liline, kouzen Liline, frè Liline, zanmi Liline, fanatik Liline mwen pap lage yo. Men demen m anlè. M gen anpil vwa kote Liline ap derespekte m, l ap derespekte blan. M pa janm di anyen. Men poutèt manman Liline, poutèt papa Liline, poutèt frè sè Liline, mwen pap lage yo. Rezon k fè m lage sa, m ba nou rezon an silvouplè. M ba nou rezon an, se paske Liline fè 10 minit ap pale lèd, epi m di a, Liline genlè sou kite blan vre. Epi m pran telefòn mwen, m di ban m pran ti kal. Epi m pran kote Liline di mwen kite a blan, epi nou tande rès pawòl yo. So now, rezon k fè m lage l, m ap reyitere sa ankò, rezon k fè m lage l, li di se jwe l t ap jwe. So nou menm na konnen si vwa sa a nou tande a, si se jwe l t ap jwe. Plus, lè m voye vwa a pou li, mwen di Liline, ebyen, lè w vini, 200 dola sa a n ap jwenn li pou nou depanse pou ou paske l ap anpil. Paske si Trump fè 3 zan, imajine w pou w ap save 200 dola l ap anpil lè sa a. Nou menm staff la p ap bezwen nan fè kòlèt. E mwen menm mwen te gentan pran responsablite m pou m lwe yon 3 chanm a kouche pou Liline. Nou ta pral travay antre staff la pou nou fè l paske Liline lè l vini, li pa t ap ko ap travay. Epi lè l t ap travay, nou menm nou t ap pran yon brek. E se konsa nou te fè l. So, lè m voye vwa pou li, li di ok. Men si e jwe l t ap jwe mezanmi, menm si ta gon moun ki pa renmen m, men mete bagay la kote li a, si e jwe l t ap jwe, kisa l t ap di? Li t ap voye yon vwa ban mwen, O, konpè, e pa pran bagay la serye, se jwe m t ap jwe wi. Men se pa sou entènèt, lè tout moun oubyen enpe moun di w se ou ki te kite blan, epi pou di se jwe w t ap jwe. E ankò, se an novanm, vwa sa m sot fè nou tande a, li te fèt. Nou gen novanm, desanm, janvye epi bagay la pete an fevriye. Ki vle di mezanmi, si se jwe Liline t ap jwe, m panse gen 2 mwa k pase pou Liline ta di o konpè, e pa m ba w 200 dola, a kisa m ap mete sou li pou m peye kay la? Konpè m pa konprann menm. Mwen menm m t ap di anben oke konpè. Alò la, se pa jis. Se pa mwen ki kite, se pa mwen ki kraze relasyon an. Se Liline ki kanpe relasyon an depi an novanm. Mwen menm. Mwen menm, lefètke m pa renmen zen, you know, m jis rele staff la, m rele Brother T-Will, mwen di yo sa, m rele Maggie, mezanmi, m te bliye salye Maggie. M salye Maggie, se li ki ta pral marenn blan. Maggie okouran, Mak konnen, tout staff la konnen, Madan T-Will konnen Liline kite blan depi an novanm. E sa k fè Liline, Brother T-Will li menm antanke zanmi m, li konn kòman m fonksyone. E sa k fè l t ap fè efò. Li fè anpil efò pou Liline mande ekskiz pandan m ap fè yon live. But m pa t vle l konsa. M jis pa t vle l konsa. Men si Liline pa t fè tout entèvyou sa yo, relasyon te ka gon chans. Se paske Liline fè twòp entèvyou epi moun yo vin mete pase genyen, blogè yo pran, yo derespekte m, yo derespekte fanmi m. Gen bagay yo di se pa vrè e Liline la l pa demanti yo. So, bagay la potko fini. Ou pa sonje lè Sony te di l ap ranje sa? Se te tout bon lè Sony te di l ap ranje sa. Men lè Sony tande Liline ap fè entèvyou nan tout moun. Epi Sony rele m li di m bon Deronette, nou pap ka fè anyen non paske twòp bagay deyò. Men te gen chans pou relasyon an te, you know, te rekonsilye paske si l fin fè l epi li di se jwe l t ap jwe, m t ap konprann. Men la m pa t ap janm pase vwa sa paske m pa yon moun ki renmen, you know, zen. Wè? So, se sa k fè. Ban m yon segonn. Ban m yon segonn. E kontinye pataje l pou nou, kontinye pataje l. Sorry, batri m ki te ale. Ok? So, Si kounya la, pandan 2 mwa sa, silvouplè, m pa la pou m defann mwen, m pa la pou m jistifye m, mwen la pou m klarifye les choses. E si m pa t tande Liline di se jwe l t ap jwe, m pa t ap pase vwa sa. M t ap kenbe l jiskaske tout bagay calm down. Men lefètke se li di se jwe l t ap jwe, nou menm ki tande vwa a, n a di m si vwa sa nou tande a Se yon vwa jwèt. E plis, plòs, si m voye vwa pou ou aprè 2 semèn mwen fin priye, paske m pa vle al voye vye vwa oubyen, men m te fache anpil paske blan pa m nan, blan m renmen an, blan k mete m sou moun nan. Pou m tande yon bèl sè m ap pale konsa pou l di blan se moun pou ki rete ka manman l jiskaske l mouri. E sa k fè Bondye lè l wè yon moun pral twòp li retire sou li wi. Mezanmi blan pa m nan. Blan m renmen an. Blan ke tout moun renmen an. M pa t ap dakò l. Moun te mèt ap lapide m jounen jodi a, se pou blan. Se pa pou mwen. Paske m pa t konpe relasyon. E se sa k fè m te di 55 pousan tonton. Ok, nan live mwen te di 55 pousan relasyon blan ka kanpe se paske depi an novanm, ou wè valè pousan m kite? Depi an novanm pou m wè kisa Liline ap di. Men, lè kounye a m fin di 55 pousan, pandan m ap fè yon live Liline joure m. Liline kase nan men m. Liline rele sou mwen. Nou tande l. Men si e jwe l t ap jwe depi la lè m. Ah bon? Pa bliye se ra, se kòb m ap ranmase pou achte tikè pou m mennen Liline, blan al wè Liline an avril. E pandan m ap ranmase kòb wi, Liline wè moun k ap voye kòb wi. M te gentan ranmase 500 dola. Ok, tikè blan an koute 1000 dola. 1400 m te moutre moun yo sa Liline t ap swiv tout bagay sa yo. So, malgre li fin pale lèd la, m di bon, m ap chanje may mwen, sa ka rive se blan l anvi wè, m ap mennen blan an avril si Dieu veut nan vakans travay mwen. Lè Liline wè kòb ap ranmase vre, epi Liline rantre sou live la. Will Haiti M di Info. kòmè kòman w ye la? Li reponn mwen nan dan. M di oh kòmè, epi w ap reponn mwen nan dan ou pa vle nou vini? Li di kote n ap vini an?